Ladies and gentlemen, tonight, Oh, wow. I am unfortunately by myself. Oh, wow. J'ai une très mauvaise nouvelle, malheureusement. M poko pare pou m bay move nouvèl. M poko pare pou m bay move nouvèl. Èske nou prè pou yon move nouvèl, hein? Oh, wow. Ouh. Aswè a yo di m lè m ap vin jwe Boston, se pou yon pakèt moun Klass m ap vin jwe, yo di m ke se ti mizik fransè pou m te prepare. Ok, e si m ta di non, rien de rien? Adje. Nou pa nan bagay sa yo, konpa nou vin danse. Ah, gen moun ki la pou sa, gen moun ki la pou sa. E si m ta di, aujourd'hui ça fait 6 ans que nous sommes mariés. Oh. Depuis le petit jour. Depuis ce petit bal où l'on s'est rencontrés, je n'ai pas cessé de t'aimer. Mais ce soir, j'ai envie de me faire rebelle pour toi. Ton fauteuil, ton journal, tes cigarettes. Ce soir, laisse-les chanter. Fais-moi la cour comme au premier instant, comme cette nuit. Je suis encore vierge en mai. Joue contre joue, me serrer dans. Timidement, dis-moi Annie. Amoureusement, je suis restée. Yo te di m sa, yo te di m aswè a se yon pakèt moun Klass k ap vin nan bal la. Oh, wow. Annie. Ok, konbyen moun ki te konn chita sou Univers FM, hein? Èske nou pare pou nou mete ti kaye de chan yo deyò, hein? E si m ta di, il pense à moi, je le vois. Oh, sa w di m la? Ok, sa sifi. Sa w di m la? Hein, hein. E si m ta di, j'ai besoin d'un Oh, oh. D'un ami. Adje. À qui l'on peut tout. Ok, ok, ok. Oh, oh. Ok, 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 ok. Sa w di m la? E si m ta di, d'accord, il existait. Èske w wè de koze, mesye? Quelques éclats de verre auraient peut-être nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, ma petite fille, en moi souvent te réclamer. Presque comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai, ann ale. D'un corps qui se faisait la paix. À bout de mots, de rêves, je veux crier. Boston chante! Je t'aime. Comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Chantez! Ok, sa sifi, sa.